trete nou byen. Anfèt, se jan w trete popilasyon an ki pral pèmèt popilasyon an trete w byen tou. E jan w akeyi moun nan ki pral pèmèt moun nan akeyi w byen. Kidonk, nou pa gen pwoblèm avèk kliyan yo, yo satisfè de travay n ap fè a tou. Anfèt, nou menm tou, nou renmen sa n ap fè a e yo renmen sa n ap fè a tou. Anplis, gen moun ki pa konn kote bagay sa yo fèt nan depatman an. Anfèt, nou menm nou te sòti Pòtoprens, nou deside vin viv nan peyi nou. Kidonk, nou vin isi, nou chita sou plas lan la. Bon, lameri pa ban nou pwoblèm, polisye yo pa ban nou pwoblèm, pa gen moun ki ban nou pwoblèm. N ap frape. Pa rapò a Pòtoprens a Jeremi, ki diferans ki genyen nan aktivite sa a? Si m ta di w pa rapò de Pòtoprens ak Jeremi, kidonk genyen kèlke materyèl nou ta bezwen, se toujou Pòtoprens pou n al achte l. Gen kèlke bagay pou n ta koud, tankou m ap pran egzanp plant sa avè w, pou n ta koud li, se Pòtoprens pou nou ta al koud li. Kidonk, e sa, e sèlman sa ki difikilte pou nou. Anfèt, apre sa, nou pa gen okenn pwoblèm, nou travay ni semèl yo, nou travay tout bagay yo la, nou fè sandal la, epitou nou tou bay kliyan yo, epitou. Kòman lavant lan ye? Bon, si e pou lavant, ou konnen, depi e Jeremi, depi e pa peryòd fèt, pa gen lavant. Konprann? Men nou degaje nou. A konbyen kòb yon moun ka achte yon sandal nan men nou? Monchè, sandal la, 2500 goud nan vini, l ap ka achte yon sandal. Bon, pa chofe bannann isit. Lè n Pòtoprens yo plis chofe. Paske ou konnen moun isit pa fin konn sandal twòp. Isit, moun isit pa konn fin konn sandal la twòp. E Pòtoprens, pi fò moun yo te ye, kounye a vin gen pwoblèm, nou vin vini. Pa rapò la, nou manke vann. Jan pou n ta vann nan, ou konnen, moun yo pa fin rekonèt nou twòp twòp. Pa rapò lè n Pòtoprens, se gran atelye, tout moun yo konn kote baz, tout moun yo konn kote baz la ye. Tout moun konn kote baz la ye, yo vin achte, yo defann tèt yo. Moun Okap, moun Pòdepè, men moun Jeremi pa t konn vin achte twòp non. E youn youn moun ki te konn dekouvri kèlke kote, yo te konn vann sandal. Men moun Okap, moun Pòdepè, moun Jakmèl, ou konnen moun sa yo plis renmen bagay atizana. E nan moman kounye a la, pandan nou fin kòmanse klè je moun yo la, nou fin kòmanse wè ki jan de pwodui n ap ba yo. Men gen moun ki poko fin dekouvri nou twòp twòp non. Men n ap mete bon may toujou. Len ap di lòt, epi kliyan ap mennen kliyan, epi n ap avanse. Men moun Jeremi nou ye? Wi, moun Jeremi 100%. Mwen menm m sot Abriko. Se moun Abriko. Ya. Ou t ap viv Pòtoprens? Wi, m t ap viv Pòtoprens. Chalè bandi a vin twò fò pou nou, nou vin pran poz la. Lakay se lakay. Nou vin lakay nou. Kòman popilasyon an wè nou? Nou konnen talè isi pral gen Sen Lwi. Kòman nou kòmanse wè popilasyon an nan vakans lan? Kòman nou wè sa? Bon, popilasyon an pa gen pwoblèm. Popilasyon an byen nòmal avè nou. Li bay bèl respè. Li byen akeyi nou tou. Epi, n ap defann.